Hey guys, jodi a la m pote yon nouvèl la, se yon nouvèl ki tris. Dam sa nou ap gade sou ekran an la, li pa la ankò. Malerezman li pa la, se yon pitit li ki tiye l. Yon timoun li genyen ki gen 10 an ki tiye li. Se yon move nouvèl, se yon nouvèl ki tris. Mwen pote videyo sa pou nou se paske gen de tanperaman nou wè yon timoun genyen fò nou kontwole li antanke paran. Paske petèt si nou fè neglijans oubyen si dam sa, petèt se yon ti neglijans dam sa te fè. Lè nou gen timoun yo pou nou kontwole tanperaman yo, gen de ba aksyon timoun nan ap fè fò nou kontwole l, fò nou mete vijilans nan sa l ap fè. Ou menm tou, pafwa ki poko gen pitit oubyen k ap priye oubyen ki pa fè pitit. Nou konn di, a, n ap rele maten, midi, swa, pafwa nou pa konn poukisa Bondye poko ban nou l. Bondye gen rezon ki fè l poko ban nou l. Paske dam sa, si l te konnen se timoun sa a 10 an ki ta pral detwi lavi li, li ta pito di l p ap fè timoun sa a. Men malerezman, sa gentan pase. Timoun sa a, malerezman, li tiye manman li a 10 an. Gen de tanperaman li te genyen nan kay la, petèt manman an pa t tèlman prete twòp atansyon. Li pa t prete twòp atansyon avèk sa, paske yo di l te konn ap fè bèt ki nan kay la pase mizè. Bèt ki nan kay la, li te konn ap fè yo pase mizè, ap trennen yo, ap... Gen de timoun ou wè nou genyen, li kapab fèt avèk yon san mechanste lakay li. Fò nou kontwole sa. Fò nou kontwole tanperaman timoun yo, kijan y ap viv. Mwen plis adrese avèk paran yo. Fò n ap kontwole paran, timoun yo, konpòteman yo. Gen de konpòteman fò nou kontwole yo. Timoun sa l te gen yon san mechanste lakay li, petèt paske depi byen avan yo di ke l te konn ap fè bèt yo pase mizè. Manman an pa t konn tèlman ba sa valè. Okontrè, manman an mennen l ka doktè pou li fè tchekòp sou li, li mete kamera nan kay la pou kab kontwole li. Epi yon jou, li mande manman an pou l al achte yon, sa yo rele reyalite vityèl. Yon jwèt pou li kapab jwe, yo mete nan zye li pou l kapab jwe. Ki vann 500 dola. Manman an di l pa ka achte l pou li. Epi nan next, nan de landemen, manman an vin leve l bonè, li fache. Li fache, manman an te, yo te gen yon zam ki nan yon kòf. Li ale, li pran zam nan. Malerezman, li tire sou manman an. Li tire manman an nan figi. Manman an mouri. Li desann jis nan basement nan kote manman an t ap fè lesiv pou l al tire li. Malerezman, madanm nan pèdi lavi li, ki gen 44 an. Li fèt an 78. Sa pase nan Etazini. Timoun sa, gen de timoun ou genyen, pafwa l konn tou anime depi piti, pa yon demon, pa yon dyab. Paske sa, li yon ti jan, li enkwayab. Menm kamera manman an te gen nan kay la, lè yo verifye, yo jwenn kamera yo te gentan dekonekte. Yon timoun ki gen 10 an. Lè l fin tiye manman an, li rele sè li pou l di l, sè l ki te nan kay la pou l di, li tiye manman an. E l tiye manman an pou yo rele lapolis. Lè lapolis vini, li di se pa fòt li, se pa fòt li k fè, se presyon ke l t ap ba manman an, l t ap fè manman an pè ak zam nan. Epi malerezman, manman an pran bal la. Dam ke n ap gade la a, se yon moun ki nan domèn medikal. Li mouri. Bon, lapolis konprann se te yon aksidan. Yo pa tèlman, y ap kontwole sitiyasyon an. Men lè yo vin aprann ke depi byen avan li te konn ap fè bèt ki nan kay la pase mizè. Konbyen bèt ki nan kay la te konn ap fè yo pase mizè. E nan de landemen, lè manman an fin mouri, li pran kat manman an, li òdè jwèt li te bezwen an, li kòmande li. Li kòmande jwèt la ki vann 500 dola. Sa vle di li pa gen okenn amertume nan san, nan kò li, nan tèt li. Kè l pa fè l mal pou sa l fè a. Apre manman l fin mouri, li òdè jwèt la kanmenm. Paske se sa k pi enpòtan pou li, se jwèt la. Se jwèt ki nan, jwèt li bezwen an, se li bezwen just satisfè dezi li. Manman an pa t tèlman enpòtan pou li ke sa. Se sa k fè m di gen de pafwa nou gen timoun nou gen tanperaman li, tanperaman li, konpòtman li, fò n ap kontwole sa. Paske gen de fason timoun nan ye nan kay la, nou kapab wè si timoun sa a, kijan l kapab sòti. Pou nou prete plis atansyon de li. Gen timoun ki gen kolè, ki kapab fòm, nou kapab konsidere l kòm se yon maladi de kolè. Ou chimerik, nou te kapab di nan lang pa nou. Lè l fè yon bagay, lè w di l yon bagay, ou leve l yon bagay, ou leve l bonè, ou wè l anvi kraze tout bagay nan kay la, fò w konprann sa k ap fè sa. Antanke paran, fò w konnen. Fò w konnen sa k fè l ap kraze oubyen li reponn ou mal, li tankou gen raj ki moute l. Se sa k te pase ti gason sa a. Li tankou gon, lè manman an, lè l fè yon bagay, manman an pa rele l, li tankou dizon, li santi l kapab fè tout bagay. Men lè yo vin dekouvri sa, lapolis vin dekouvri sa, yo kondane li pou 60 an prizon. Men, an depi de tou, se pa sa petèt manman an te vle pou pitit li. Men manman an tou, si l te konnen, se pitit sa ki ta pral voye l anba tè a 44 an, petèt li ta di l, li p ap kenbe pitit sa a. Oubyen li pa te ka pa fè l. E ou menm tou ki poko gen pitit tou, m ap redi sa ankò. M redi sa ankò. Si w poko fè, Bondye konn poukisa. Paske pafwa w konn gon timoun, se timoun sa ki koz vi w, tankou nou konn di li. E se sa k rive dam sa la, se timoun sa ki koz vi li. Ki fè l pa la ankò, ki fè l pa egziste ankò. Sa timoun sa fè nan vi li la, sa l pote nan vi li se chagren, lanmò. Timoun sa se sa l pote nan fanmi an pou manman dam nan ki toujou ap viv. Sa pase isit nan Etazini, nan Etazini. Konsèy mwen pou chak grenn moun k ap tande m la, k ap gade videyo sa a, kontwole timoun nou. Kontwole chak grenn timoun nou genyen e priye pou yo. Kontwole aksyon yo e priye pou yo. Paske pafwa timoun nan konn gen yon bagay, yon dyab ki pran li, ou konn pa ka fè anyen pou li. Antanke manman, antanke paran, ou pa ka fè anyen pou li. Gen de bagay se sèl Bondye ki kapab fè yon bagay pou ou avèk timoun sa a. Gen de reyaksyon timoun nan ap fè, se sèl Bondye ki kapab fè yon bagay pou ou. Men si w gade videyo sa, ou menm ki gen pitit, gade, m ta konseye w chak maten, chak tan, se mete men w sou pitit ou. Lonje men w, priye pou yo. Paske lemond fini. Si yon timoun 10 an kapab fè aksyon sa, ke mond lan fini. Pa gen anyen ankò ki rete. Li ta toujou bon pou w ap priye pou pitit ou. Lonje men w sou li. Paske w fè pitit ou fè l pou benediksyon, pa fè l pou pote chagren nan kò w. Ou fè l pou ba w lajwa. Sa tris anpil. Sa tris anpil pou wè yon jèn fi, 44 an, yon nurse ki ap travay nan lopital, e se konsa lavi l fini. Lavi l fini pou yon pitit. E pou yon timoun ki genyen 10 an. Se pa bagay pèsòn moun ta renmen tande. Men se konsa li ye. Ou menm k ap tande videyo sa, pataje l ba yon lòt moun. Voye l ba yon lòt moun, petèt yon moun kapab tande. E pawòl sa kapab petèt ede yon lòt moun konnen pou l fè atansyon, pou sove lavi yon lòt moun, pou fè atansyon, pou l konnen, pou l kontwole tanperaman chak timoun li gen anndan kay la, pou l konn kijan pou l deal ansanm avèk tanperaman yo. Gen de bagay timoun nan fè, ou bezwen èd, ou bezwen moun ki pou ede w avèk sa w wè l fè a, pou w kab kontwole tanperaman l. Gen de aksyon timoun nan fè, ou pa ka gade l pou kont ou. Antanke paran, pa sere li, voye l ba yon lòt moun. Pataje li, e ban m avi w, epi n a wè pou yon pwochèn, pou yon lòt videyo.